Mwen salye, m pral montre nou. Mwen salye nou, m pral ban nou ide anplis e sou preparasyon remèd natirèl yo. E jodi an se sou kesyon e plant e medisinal, men dòz ke m ap prepare la se yon dòz e antikanserijèn. Pami plant ki antikanserijèn yo, m ap travay sèlman pou kansè la. Pami plant ki antikanserijèn yo, nou jwenn an premyè, e lay, e lay, ki se yon plant ki antikanserijèn. Mwen gen lay isi, lay vyolèt. Lay vyolèt natirèl wi. Se pa atifisyèl non, se natirèl. Isi nou gen ti anana ki poko matrite, ki ankò kan antikanserijèn e antibakteryal. E nou travay avèk tout tip de plant sa yo ki son kalite de lòt plant. E w ap wè pami yo gen safran. E gen yon pakèt lòt plant pou rezon pa m, m pa p ba l non yo. Paske m pa ka oblije ba l tout sekrè yo. E se yon videyo m pral lage sou rezo sosyal. E galon sa a, se yon galon tou prepare, antikanserijèn, sa vle di m tou mete la. E tout sa a, se de poud bwa. Se de poud bwa. E bagay ke nou fè ansanm avèk plant nou moulen yo, nou pase nan moulen. Se poud bwa kontre kansè. Tout sa m ap montre la se poud bwa ki kontre kansè. Ou konprann? E ki kontre kansè. E si n ap gade isi la, se bon siwo myèl. Bon siwo myèl. E tout bagay sa yo se bagay nou travay avè l, e antikanserijèn e antibakteryal. Yon moun ki gen kansè, nan kèlkeswa kote ke w ap viv sou pwent tèrès la, depi w ka manje, w ka bwè dlo, nou ka rive detwi kansè a. Si w pa ka manje, w pa ka bwè dlo, m ba w garanti kansè a ka toujou tiye w. Men depi w ka manje, w ka bwè dlo, kansè a p ap ka tiye w. Men preparasyon yo, men kòman n fè preparasyon an. E tout sa yo, wè kòman nou fè l, nou voye l. Tankou sa yo, nou voye yo aletranje. Wè, nou voye yo aletranje, wè prezantasyon an. E nou prezante yo konsa, nou voye aletranje. Nou pa mete yo nan boutèy metal konsa pou voye lòt bò. Se jis pou pa twò anbarase, ou konprann? Pou evite anpil bagay, nou voye l nan sòt de ti chasè sa yo. Men tout sa n fè pwòp. Nou se de moun ki pwòp. Nou pa rache bra atè. E tout moun ki ap travay ansanm avè m yo, e w ap wè tout moun byen pwòp. Nou pa pran moun k ap rache lage bagay atè kòmsi. Gen moun ki konn ap prepare remèd, ou wè moun nan, pa egzanp, moun nan manke pwòp, li pran bagay la lage atè al repran l ankò. Nou pa fonksyone konsa. Tout sa w ap gade la yo, se galon medikaman ki tou prepare yo chak bon pou yon maladi. Ebyen, mwen remèsye nou. Mwen remèsye tout moun ki chwazi sipòte m, k ap fè pwomosyon, k ap pataje videyo m yo. Se menm mwen menm James Alcazar ki te ban nou e resèt kontre kowonaviris. E m te ba nou garanti, m te di nou avan lontan, kesyon bagay kowonaviris sa, n ap fin avè l. E se si nou kòmanse wè gwo egzanp kote ke moun pa mouri Ayiti vrèman, nou bay tout moun nan tout bwa, nan tout mòn, keswa kote moun nan rete a, nou bay plant ki kontre kowonaviris, kòman pou l fè resèt la, moun yo fè kowona, yo rete lakay yo bwè remèd yo geri. Ebyen fèy bra se lavi, fèy bra pa nan manti. Ou gen sik, tansyon, kolestewòl, keswa maladi ke ou ta va gen nan kò a depi l natirèl, nou nap geri w avèk tip de plant sa yo. M kapab bay 1 milyon moun medikaman. Mwen gen ekipman pou sa, mwen gen moun k ap travay pou sa, e se si kote m ye a l anpil. Nou gen anpil moun k ap travay. Ede pataje videyo yo pou moun ki malad nan fwa, moun ki gen kansè matris.